Prezidan Kore di Nò lan, Kim Jong Un, misye konsidere Joe Biden tankou yon menas e misye bay lòd li di nou dwe kòmanse prepare nou tann Joe Biden paske kèlkeswa prezidan ki pran pouvwa Ozetazini, sa pap chanje anyen nan nati politik yo genyen kont peyi pa m nan ki se Kore di Nò. Misye choute sou Joe Biden, misye kase met nan men Joe Biden, e Joe Biden li menm pa t pran di tan pou l te reponn Kim Jong Un ke l bay yon repons ki pral fè w sezi. Nan preparasyon misye pase lòd ki pou kòmanse fèt kont Joe Biden ak tout Etazini, kisa ki genyen anndan preparasyon sa? E ki vrè rezon ki fè Prezidan Kim Jong Un oblije gentan ap choute, ap prepare l kont Joe Biden, e ki repons Joe Biden li menm li bay Prezidan Kore di Nò lan? Se sa m vin pataje ansanm avèk ou nan videyo sa, rete la, m pral enfòme w. Prezidan nò-koreyen an, Kim Jong Un, misye konsidere Joe Biden tankou yon menas. Pandan nou konnen anpil peyi nan moman ke m ap pale ansanm avèk ou la konsidere la victoire de Joe Biden sur Donald Trump kòm yon bon bagay pou mond lan, paske pou yo menm demokrat yo, yo yon ti kras plis tanpere, yo plis pèzib ke repibliken yo. La preuve en est grande, prezidan Larisi an, Vladimir Putin ki se yon enmi jire Etazini, te felisite Joe Biden. Prezidan Brezil lan nou konnen ki te konsidere Donald Trump tankou yon frè, ebyen l te felisite Joe Biden tou. Men, prezidan Kore di Nò lan, Kim Jong Un, misye li menm li di l pap pran nan bagay konsa, kit se te repibliken, kit se te demokrat se toujou menm bagay lan paske hèn peyi Lèzetazini genyen kontre Kore di Nò sa pap janm chanje kèlkeswa moun ki ta pran pouvwa. Misye di pou sa, nou dwe prepare nou, pran tout mezi nesesè kontre yo, e nenpòt moman yo ta rive sou nou, pou sa, nou dwe genyen yon soumaren nikleyè. Yon bagay nou konnen, bagay zam nikleyè sa, Etazini pa vle tande pale pawòl konsa nan lòt peyi, li pa vle e lòt peyi fabrike kesyon zam nikleyè la. Pou misye, nou dwe devlope e konsantre nou pou n bouskile Etazini ki reprezante yon gwo obstak lan pou revolisyon nou an, epi se pi gwo enmi nou genyen. Deklarasyon sa yo vini nan yon moman avan Joe Biden antre an fonksyon. Men sa, m kapab di li pa yon skandal pou pèsòn, sa pa etone pèsòn paske nou raple nou yon moman. Yon moman. Mesye sa avèk Donald Trump Prezidan sòtan pa t janm genyen yon bon relasyon. Nèg sa yo, youn te konn toujou ap choute sou lòt, yo te konn toujou ap tire aboulè wouj sou lòt, malgre rive yon moman sa te diminye vrèman paske nou konnen bagay sa te tèlman ap fè tole nan mond lan. Donald Trump ap choute sou Kim Jong Un, Kim Jong Un ap choute sou Donald Trump, bagay sa te anflame e lemond t ap poze tèt yo kesyon èske se twazyèm gè mondyal lan ki pral genyen? Men par la suite, mesye yo t ap vin mete yon ti dlo nan diven yo, vrèman, yo t ap mete yon ti dlo nan diven yo, men, pa t janm genyen anyen, anyen, anyen konkrè antre 2 mesye sa yo. Misye fè konprann, kèlkeswa prezidan ki ta pran tèt pouvwa Ozetazini, sa p ap chanje anyen nan politik yo genyen kont nou an. Misye konsidere Joe Biden kòm yon sans-nom, yon sans-nom, yon chen anraje ke nou dwe battre à mort. Misye di, Nou dwe devlope yon teknoloji nikleyè pou n pwodui tout sòt de zam, tout zam nesesè kont tout sib nou yo. Se konsa, misye li menm li t ap pale. Li t ap kase met nan men Joe Biden yon sans-nom, yon menas pou Kore di Nò, paske sa pa ka chanje anyen nan politik kit ou te demokrat, kit ou te repibliken, sa p ap chanje anyen nan nati politik Lèzetazini genyen kont Kore di Nò. Ebyen bò kote pa l aprè Prezidan Kore di Nò la te fin choute konsa sou Joe Biden, Joe Biden pa t pran tan pou l te reponn li, li konsidere misye kòm yon vwayou. S on nèg ki pa konn anyen k ap pale an, s on nèg k ap pale pou pale ki pa konn anyen. Antouka, èske menm pwoblèm ki te genyen antre Donald Trump e prezidan Kore di Nò lan, èske se menm bagay sa ki pral genyen antre Joe Biden e prezidan Kore di Nò lan, antre Lèzetazini e Kore di Nò? Èske finalman se menm bagay lan k ap genyen? Dosye a swiv, e nou konnen nan moman la kòman bagay yo ye Etazini. Pandan anpil peyi ap deplore, ap manifeste sipò yo, soutyen yo bay pèp ameriken an pou sa k pase nan Kapitòl lan ki reprezante parleman ameriken an kote nèg yo, senatè, depite yo te reyini, kongrè an te reyini pou yo te ratifye viktwa Joe Biden nan ki genyen pou l al antre an fonksyon le 20 janvye, nou konnen sa k te pase an, patizan Donald Trump yo te antre anndan yo t al fè dega. Ebyen anpil peyi foure bouch nan bagay la, yo vrèman lamante sa k pase Etazini an pou mesye sa ki se prezidan Kore di Nò lan, Kim Jong Un, misye li menm sa pa fè l ni cho ni frèt, okontrè se prepare l ap prepare l pou l genyen yon soumaren nikleyè ke yo pa t genyen avan kont tout tantativ ke Joe Biden li menm li ta genyen kontre peyi sa ki se Kore di Nò. Antouka, kòman sa ap fini? Nou menm, non sèl bagay nou gen pou n fè, chache enfòmasyon yo nenpòt sa k genyen nan dosye sa, n ap pote l ba ou sou chanèl sa ke n ap envite w, n ap konseye w abòne, aktive ti klòch lan, se sa k ap fè w konnen a chak fwa nou poste yon videyo.